ke pastè Amel Lafleur ap fè sou rezo a. M ap mande èske se yon lanp ki limen dèyè pastè Amel, m ap mande èske se yon kòlmann ki limen dèyè l, e m ap mande èske se yon moman de feblès ki fè yo pran l, men jan bagay la rive la, li pa nòmal, li pa nòmal, e li vrèman degradan, se vrèman imilyan sa k ap pase la sou rezo a, e sa fè ke menm moun ki te konn ap eseye sèvi avèk levanjil ke pastè Amel te konn ap bay la, levanjil ke tout moun te tonbe dakò a, epi nou rive nan yon faz kounye la kote nou wè levanjil sa vin tèlman devye, epi sa vin bay pwoblèm kounye a, menm moun ki t ap defann pastè Amel nan yon seri de moman difisil, moun sa yo vin anbarase, tèl ke mwen menm, e nou genyen yon mesye ke m pa bezwen twò pale de li, e ki bay anpil manti sou entènèt la, ki rele Morvan, e tan dot moun, pa etone ke m di l mantè jodi a, epi aprè demen w tande l di w pastè Voguens nan dwòg, ke l te konnen m nan dwòg, zafè gade l, men sèlman pastè Amel m vle di ke li mete tout moun dan lanbara, e nou ka wè evanjelis Cassy ki t ap fè yon seri dentèvansyon pou ta defann pastè Amel, e nan moman nou ye la, nan moman nou ye la, li ta bon pou tout moun rale zòrèy pastè Amel, olye ke n ap defann li. Pa gen defans la. Li ta bon pou tout moun rale zòrèy pastè Amel pou jan de malpwòpte sa yo sispann sou rezo a. Nou ka konprann yon lòt moun ka fè l kote nou kapab gen apwobasyon pou yon lòt moun selon nivo levanjil moun nan. Men selon dimansyon levanjil pastè Amel ki sòti nan konbatan. E youn nan gwo pwoblèm ke m gen se ke 99 pousan nan nèg ki sòti nan konbatan ce sont des orgueilleux. Nèg ki konprann se yo ki te vèse san yo alakwa pou moun sove, nèg ki konprann se yo ki mèt levanjil la, ki pèmèt ke jodi a depi nèg sa yo lidè yon kote, yo trete moun nenpòt kòman, yo fè sa yo vle. Sèl bagay, avan ke n ale pli lwen, m te tou fè tout moun santi kote m vle ale, tout moun konnen pastè Voguens. Nan non Jezi, nou p ap melanje, nou p ap janm melanje o non de Jezi de Nazarèt, e kèlkeswa jan sa ye, nenpòt eprèv ki ta vin sou wout nou, nou aksepte pou nou bwè eprèv la, nou aksepte pou nou afwonte eprèv la. Menm si wout la long, sa pa fè nou pè. Men esansyèl pou m fè premye pa, dezyèm pa, twazyèm pa, la va redwi nan longè wout mwen dan lavi. Men kanta pou magouy, o non de Jezi de Nazarèt, m p ap janm nan magouy. Jodi a la, mwen pran le swen pou m pa pale avèk menm hardiyès ke m konn pale. Rezon an, gen bokou de pèsòn ki pa konprann lòske yon moun gen hardiyès, ou dimwens ki sèvi avèk hardiyès ke w genyen pou yo lapide w. E m fè plizyè entèvansyon deja, nou wè gen dèzòm ki monte, ki ap voye ti pwent ban mwen, m ap di sa. Tout moun k ap voye pwent ban mwen, tout se lach. M ka kanpe nan figi w, ke w malere, ke w pòv, ke w milyonè, ou konprann, ke w posede 100 dola, m ka kanpe nan figi w pou m di w sa m ap di w la klè, e m p ap pè, m p ap pè mouri pou levanjil, paske levanjil dwe preche. So, nan moman sa nou ye la, kote nou gen de sèvitè ki ta sipoze reprezante Bondye sur la terre, paske nou se sèvitè Bondye, nou se anbasadè de Jezi Kris, nou ta sipoze konnen ki wòl ke nou dwe ranpli kòm anbasadè. E nou vle nan moman sa, pandan ke nou repete mo anbasadè, pou nou salye tout frè nou, tout sè nou ki dakò pase wout ke Jezi Kris mande a. Gon pakèt moun ke m ap gade sou rezo a la, yo pa la pou lontan. Ou mèt wè t ap fè rezistans, yo pase 2018, yo la, 2019 yo la, 20 yo la. Gon pakèt moun ki sou rezo a la, se pa levanjil ke y ap regle. Y ap regle YouTube avèk Facebook, paske se yon biznis ki vin etabli, epi tout moun rantre vin pran woulib, men lavi a gon kote l ap tann tout moun ki vin pran woulib sou levanjil, paske Satan konnen kiyès ki fò, li konnen kiyès ki fèb. Satan konnen kiyès ki gen twou vid, e Satan konn pwofite manipile twou vid yon moun pou l fè w konprann ke w bon, li fè w konprann ke w byen kanpe pase yon lòt, li fè w konprann ke sa w ap fè a, ou pi byen fè l ke tout moun, epi pi devan l konn kote l pral tann ou. Li ta bon pou chak moun ta entèlijan espirityèlman pou konnen le rôle du diable, e pandansetan ou menm pou konnen kiyès ou ye, paske kote w rantre la se pa yon kote ki gen jwèt. Nan levanjil gen moun k al konprann se yon game, non se pa yon jwèt li ye, se yon bagay serye li ye. Se yon pozisyon w fikse pou reprezante Bondye sur la terre, se yon pozisyon w fikse pou fè le travail de Dieu, e pourvu ke w ap fè afè pa w Satan konnen, lè w ap fè travay Bondye tou Satan konnen tou. E ke m pa pral fè wout sou kote, m p ap fè shortcut pou m skip yon wout ki long, m ap ret ladan l si Bondye vle m ladan l. E si se yon konba espirityèl m ap konbat, m ap batay pou m sòti ladan l. Ann antre dirèkteman nan dosye pastè Amel. Pastè Amel ke nou konnen ki se ansyen manm konbatan. Quand je parle de ansyen manm konbatan, m vle pale de ansyen moun ki t ap fòme kay le serviteur évangéliste Daniel Jean Baptiste, e ke nou gen anpil moun ki ap tande m la oubyen ki pral tande mesaj la, ki te ka petèt ap fòme kay Daniel Jean Baptiste. Daniel Jean Baptiste, un serviteur de Dieu, yon moun ki te pwisan anpil nan levanjil, men ki vin tonbe pa menm fòmil ke Amel ap tonbe la, ki se ògèy. E se sa nou dekouvri nan tout nèg konbatan ke nou kwaze, petèt ka gen lòt ke nou poko kwaze ke Bondye pase nan lekòl lavi a, ki vin gen imilite, men nou wè manm konbatan, mesye yo gen anpil ògèy. Ògèy ke nèg yo konprann ke yo twò kretyen, yo konprann ke yo devan tout moun, yo konprann ke yo ka fè sa yo vle, yo konprann ke yo ka jije tout moun, yo ka kondane tout moun. Ou wè levanjil sa n ap fè la, byeneme, li pa la pou nou kondane pèsòn ni pou n jije pèsòn. M ka fè yon ekilib la jodi a la, pandan ke m ap balanse, m ap ekilibre lèchoz, m ap di sa m dwe di a, jan m dwe di l la. Se yon fason pou moun ki kwè nan Bondye oubyen pou moun ki nan konfizyon, pou yo kapab fikse pozisyon pou tèt yo kapab dwat, pou yo ka konnen ki kote yo dwe kanpe. Men m pa yon jij, ni m pa la pou m kondane pèsòn. Men an menm tan, antanke temwen okilè, n ap gade tout sa k ap pase sou rezo a, si gen yon bagay ki lèd, yon bagay ki pa bon sou rezo a, franchman nou kapab di l. E si nou di l, nou pa jije, nou pa kondane pèsòn. Se sou dosye pastè Amel dirèkteman ke m ap vini jodi a, e ke kòm mwen di l, m pa t ap vin sou li paske m tèlman gen bagay pou m regle, m tèlman gen bagay k ap fèt nan vi mwen. Men mwen vin oblije parèt paske twòp bagay ap pase sou rezo a la. Depi lontan nou toujou ap tande moun ap pale de ansyen levanjil la, men kounye a mezanmi ann sensè, se levanjil modèn nan kap mennen. Nan levanjil modèn nan sa nou wè, yo pran Sentespri yo depòte l pou konble chèf ak pwòp konesans yo. Lachè pa ka mennen legliz Bondye. Banm ansyen, banm ansyen, banm ansyen, banm ansyen. Mezanmi l lè pou nou tande, mezanmi l lè pou n aksepte, mezanmi l lè pou nou dakò. Se li menm kap mennen nou nan syèl. Men yon bagay ki fè m lapèn anpil, moun pa preche pou nanm sove ankò. Pataje, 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 pataje. Poutan se zafè pa yo y ap regle. Vire lajan banm ansyen levanjil la. Anndan legliz genyen twòp maladi. Li lè li tan pou n bay bon levanjil la. Met vitriyòl pou maleng yo geri. Banm ansyen, banm ansyen. E frè m ak sè m yo, nou antre dirèkteman nan dosye pastè Amel Lafleur. Wi, byeneme, nou konnen nou p ap ka gen tan pou n salye tout moun, men kanmenm, shalom, shalom a tout moun ki branche e a tout moun k ap pataje. Pastè Amel Lafleur se yon moun ki te kòmanse ap preche yon levanjil, kote l te kòmanse ap resevwa dèzatak pou levanjil. Atak ke l t ap resevwa yo, yo te menm sanble enjis, paske lè yon moun di, pa egzanp, yon moun te konn manyen w, oubyen yon moun te konn fè yon bagay sou le plan seksyèl, fò w gen yon evidans. E si w pa gen evidans, li rete sèlman yon rimè. E ke m te konn di sou rezo a ke moun yo dèyè akable levanjil pastè Amel ap preche a, which is ki te bon, yon bèl levanjil. Men pandan ke m ap pale de sa, padon, m ap lanse yon mesaj bay chak manm oubyen chak pastè ki ap evre kay pastè Amel. Li bon pou yon pastè, se ou menm ki pastè legliz ou. Quand je dis legliz ou, se paske se ou menm ki te gen apèl la. Lòske ou gen apèl la, pèsonn pa ka retire w nan apèl la. Pèsonn pa ka pran dwa sou ou nan apèl la, paske se apèl ou ye. M konprann sa e m respekte sa. E nou wè sa rive nan anpil legliz, lòske yon moun gen yon apèl, li kanpe sur le terrain pou l travay, e ke li pa nòmal pou moun vin target ou nan apèl la, paske ou gen yon vizyon. Li ta bon pou chak moun ki vin nan yon ministè, ke l te ministè pa m, ke l te yon lòt ministè, pou gen de moun ki akonpanye vizyon an. Paske tout moun ka lwe yon kat kwen mi pou yo fè yon legliz, men se pa tout kat kwen mi ke Jezi Kris rele la maison de mon père. Lòske Jezi Kris te antre nan tanp lan, y ap fè komès, li di, ne faites pas de la maison de mon père une maison de commerce. Le temple de Dieu, la se mezon Bondye. Se la moun vini pou yo beni. Lè yon moun antre anndan yon legliz, ou jwenn yon pastè avèk yon vizyon, ou dwe akonpanye vizyon l, pouvi ke vizyon an nan pwogram Bondye. Si vizyon an pa nan pwogram Bondye, w ap vire, w ap sòti men w p ap vin nwi moun nan nan teritwa li. Kèlkeswa moun nan ki nan teritwa li, moun nan, Bondye konnen l nan teritwa li. Ke l te yon magouyè, Bondye konnen l nan teritwa li, paske se li menm ki lwe lokal la. Ke l te yon moun de byen, Bondye konnen l nan teritwa li. Si l se yon magouyè, ou p ap ret avè l. E si se yon moun de byen, w ap akonpanye vizyon ke Bondye ba li a. Nan ministè Pastè Amel, nou gen de moun ki akonpanye vizyon ke l te genyen dès le début. Pastè Céline, e nou genyen pastè, mari pastè Céline nan m bliye non l, e pastè Blanc, Blanc Élisée. E mwen t ap mande avèk tout staff ki kote pastè Amel la. E si nou dakò pou n fè levanjil vre, jan levanjil dwe ye, e fò nou aksepte ke pastè Amel, li nan yon chit. Paske lòske yon moun nan yon chit, se yon dekalaj. Se tankou yon moun ki sòti nan yon nivo, pa egzanp, echèl la avèk 150 bawo, moun nan glise desann a nenpòt 10 bawo. E lòske yon moun nan yon chit, moun nan pa aksepte oubyen l pa rekonèt ke l nan chit, moun sa sijè a fini mal. So, Pastè Amel, e mwen menm ki te konn sipòte w sou rezo a, m te konn di w ap preche yon bon levanjil. Tout lè yo te akize w kòm moun ki te kouche ti dam nan, ke yo te di ki te avoka, m se youn nan moun ki te pran rezo a avèk bravou ke Bondye ban m e ke m pa pè anyen, zafè gade moun k ap joure, pouvi ke m konn sa m ap di a se yon verite, m pa kè. Kote w wè m ye la, m pa pè zam, m pa pè misil, m pa pè grenad, m pa pè asasina, m pa pè jouman, m pa pè anyen. Lè m ap di yon bagay, m di l selon laverite, e pouvi ke se laverite, Jezi Kris konvenk mwen, m di laverite, m kanpe dèyè sa m di a. Moun joure zafè gade w, di betiz zafè gade w selon nivo w, pale selon nivo w, e m pa ka nwi nivo w, ni m pa ka atake nivo w. Men mwen, m ap di laverite. Nan moman sa a, se te yon levanjil ki t ap preche tout bon, ki t ap beni nanm moun, e ke mwen menm, mwen te fikse pozisyon m. By the way, m vle pale avèk tou evanjelis Cassy. Sè Cassy, m ap mande w tanpri, e gade, fè tèt ou gras sa a. Resezi w. Paske, menm si m ap sipòte yon moun, men m p ap pran rezo a pou m defann li si l ap grennen tenten. M p ap pran rezo a pou m defann li si l nan chit. Okontrè, m pral pale avèk li pou l ka repliye de chit la. Ou sonje, gen yon pakèt moun sou rezo a k t ap ba w baton, k ap joure w, di yon seri de bagay de ou. Lè sa a, rimè ap kouri sou ou. Mwen menm, Pastè Vogens, m te parèt, m te di w bon kouraj, Evanjelis Cassy. E lè sa a, se moman m te ka pran jouman pou ou, m pa kè. Bon, m ba w tout verite, m pa kè. M konnen kiyès mwen ye, gras a Dye. M kite lemond, m te nan djaz. M pa gen yon mizisyen djaz ki ka di yon jou tankou jodi a. Yo te wè m te parèt. M te di mesye m nan nesesite, tanpri ede m. Non, okontrè, m ap jere levanjil mwen, paske m konnen se mwen ki ka ede yo yon jou. M gen plizyè mizisyen. M gen Alix Nozil ki nan New Look. M gen James Nozil ki nan Zenglen. M gen Wesner Saint Louis ki nan Harmonik. E tan dot mizisyen ankò k ap jwe avèk Gazzman, tout mizisyen. Mizisyen Fasad yo, epòk mwen te nan Fasad, m se youn nan moun ki fikse pozisyon m, tout mizisyen Fasad konnen l. E resamman, Henry Jean Louis ta pral fè yon Dream Team de Fasad. Henry mande pou yo tcheke tout mizisyen. E m sonje sa tankou jodi a, Abdel k ap jwe nan Klass. Abdel di Henry, ou p ap jwenn Vogens. Non, m fikse pozisyon m. Depi lè m te gentan vire do bay la, m vire do bay nèt. E si m ap manje yon mayi moulen, m manje l avèk Jezi. Si m ap manje yon pitimi, m manje l avèk Jezi. E si Jezi ban m zo a tou, m ap manje l avèk Jezi tou. M pase tout moman sa yo ka Bondye pou m ka preche levanjil jan l ye a. Evanjelis Cassy, m ap ankouraje w. E si w p ap di anyen, pa di. Men ou pa ka defann pastè Amel la. E Morvan, e si w p ap di anyen, pa di. Pa gen moun ki ka defann pastè Amel la. Il est vrai que nou pa trèt, paske nou chwazi pou nou pale avèk rezèv. Men mwen menm m pale jan m pale jodi a la pou m ka di tout moun, an nou pa sipòte pastè Amel konsa. Pi gwo sipò nou ka bay pastè Amel, se fè l rekonèt ke l chite. Pou n antre dirèkteman nan dosye a. E ban m tcheke rapid sa yon zanmi voye ban mwen. E zanmi sa ki voye l ban mwen an se yon kretyen li ye. E pa moun kòmsi m ta di w ki vin pou voye monte sou rezo. Se yon kretyen li ye. Sèlman se yon nèg ki pa renmen pale li menm, men se yon kretyen. Ann tande sa. This is my beloved daughter. This is my blood. Not only she's my biological Pataje, pataje. She's my spiritual child. She's my ministerial child. egzanp la, When I want to take an si madanm example, mwen pa la, I have to take her as an example if my wife is not here. Pa gen pwoblèm. And she does like throughout the whole world. Se pitit cheri m, This is my beloved daughter. This is my blood. Not only she's my biological child, she's my spiritual child. She's my ministerial child. Lè m bezwen pran egzanp, sa vle sou li pou m pran egzanp la. When I want to take an example, I have to take her as an example if my wife is not here. All right. E, tande sa, byenneme. Lè yon pastè kanpe w di, si m bezwen pran egzanp, si madanm mwen pa la, epi ki egzanp bagay la ye, se yon egzanp seksyèl, la li vrèman gen yon rapò densès. Petèt pastè Amel ka pa t veye avan l te di sa l ap di a, oubyen tou li ka te nan yon bagay tou, epi se lè sa a. Pitit gason m, nou konnen nou renmen w anpil, gitaris pa m, bon bagay. Gloire à Dieu. Wi, petèt se lè sa a tou pou l te avili. Paske gen yon bagay lakay lòm. Désormais, ma décision, m ap pwone Jezi sèlman sou rezo a. M pa la pou m pale de ankenn nèg ankò. Menm dèzòm ou wè k fikse pozisyon, k ap pran pòz, k ap preche levanjil la, anpil nan yo se YouTube yo ap jere. Dè pastè kounye la se youtubè yo ye. Yo pa vrèman ap preche levanjil. Ou wè yon nèg ap di nenpòt bèl pawòl, li se yon bagay k ap touche nanm moun, ou wè k ap fè, k ap touche emosyon moun, k ap fè moun di amèn pou li, k ap fè moun renmen l, k ap fè moun kòmsi m ta di w branche sou li lè gen sèvis. Kòman w fè yon pastè, ou pa ankouraje yon moun al legliz, w ap ankouraje moun nan branche sou ou lè jou dimanch li rive. Pandan ke labib nan men w, labib di n'abandonnez pas votre assemblée ki se yon òdre. Ou ta sipoze di moun nan al legliz. Ou fè moun nan chita ap pede gade w sou televizyon pou moun ap voye ofrand ba ou. Nèg sa yo pa pastè pou mwen. E sesi gen nan yo ki nan New York, gen nan yo ki Pennsylvania, gen nan yo ki Miami. Trè byento lòske m tounen live tout bon, m ap site non yo menm. Kòm mwen di m p ap li kòmantè, paske m pa bezwen kòmantè vin detounen m, paske anpil plan dyab la se fè moun bay vye kòmantè pou ka detounen w de sa w ap di a. M pa bezwen ankenn vye kòmantè detounen m sa m ap di a. Ann tande sa. Pa gen pwoblèm menm And she doesn't have a problem. She said, I don't have no problem. Se mennaj mwen li ye. She's my girlfriend. M kapab di w, ou vle m di w m gen 4 mennaj. Bon, ban m di w sa apati sa m tande la. Mwen menm, m gen 2 pitit fi. 2 pitit fi m yo, m gen youn ladan yo ki sot sibi yon tèrib operasyon. Quand je parle de terrible opération, se yon bagay ki te parèt byen senp, men ki te vin konplike. Pa bliye m di w, gen moun ki wè lidè a chita. Padon. Mwen, m pa pami lidè kòmsi ki vin pran woulib sou rezo a. Non. M abitye nan brimad mwen deja. M abitye nan wout 4 pa 4 mwen deja. M abitye pran labou deja. M konn sa k rele wout difisil deja. E m pa bezwen moun mete m nan wout fasil. M bezwen Bondye chwazi yon chemen pou mwen. Jan Locha Remy chante, Pastè Locha Remy di, menm si chemen mwen nwa, Jezi ap pran swen mwen. Paske syèl la ak tè a sou kontwòl li yo ye. Wi, pitit mwen ap sibi operasyon. Gen des entèvansyon ke nurse yo pral fè pou pitit mwen. Li nòmal pou tout gason anseye pitit ou pou l gen privacy. Gen bagay ou ka di pitit ou. Men sa w ka di pitit ou a, pa gen okenn sous ki ba w aksè pou fè pitit ou li. Se la m kont pastè Amel. Gen bagay ou ka di pitit ou, men ou pa gen okenn aksè pou fè pitit ou li. Paske yon pitit rete yon pitit. Nan tout sivilizasyon, kèlkeswa kote nan mond lan, gen de jès depi moun fè l, se jès ensès li ye. Pitit mwen lopital. Ou konnen lè yon moun lopital, pitit la sibi operasyon, li pase 10 è de tan anba men doktè. Aprè operasyon sa, ti pitit la vin rive yon kote, li vin vag lavi. M di Bondye mèsi, Bondye te fè m gras. Bondye fè m se yon papa ki gen kouraj, ki ka batay. Men tout pandan ke m ap batay la, m ap jere privacy pitit mwen. Kisa m ap jere? Lè menm lòske pitit mwen anba operasyon, l sot sibi operasyon, menm si l nan doulè, l ap pran medikaman, nurse yo ap vini, rad pitit mwen ta leve, pou anba pitit mwen ta eseye parèt, m M ap deplase, m ap rale dra, m ap kouvri pitit mwen. Gen pati nan kò pitit mwen ki pa pou mwen. Se lè pitit mwen marye, mari l va konnen yo. Mari l va pran plezi l ladan yo. Timoun nan rete lakay mwen. Li aksepte viv avèk mwen kòm papa l. Gen bagay ki pa pou mwen ki p ap janm pou mwen. Il n'en est pas question de se pitit, se mennaj, non, Labib pa ban m dwa pou m pot tout tit sa yo nan pitit mwen. Non. Labib di m ke m se papa l. Pè biyolojik li. Devwa m. M ap sipòte pitit mwen nan tout bezwen l. Men lè m rive lopital la, si rad pitit mwen leve, mwen mache sou li. Mwen kouvri devan pitit mwen. Mwen kouvri dèyè pitit mwen. Li gen kote nan kò li ke mwen menm pèsonèlman m ta bezwen wè paske gen kote doktè yo koupe, ki bò kwis li ke m ta bezwen wè. Jan doktè te koupe bò kwis la. Men privacy pitit la m dwe respekte l. Jiskaprezan m ap pale avè w la. Li gen 15 jou l sòti lopital la. M pa janm eseye wè kwis la kote doktè a koupe a. Manman l wè l. Manman l eksplike m. Men mwen menm kòm papa, m gen limit ke m bay tèt mwen. Ke tout papa dwe bay tèt yo. Lòske w gen pitit, gen kote nan kò l. Si se pa yon ekstrèm ijans ke w pa gen dwa wè. Lòske yon nèg se sèvitè Bondye, Bondye pa ba w lisans, li pa ba w dwa pou w ap betize nan figi moun, pou w ap di sa w vle, pou w ap fè moun sa w vle. Pastè Amel konnen sètènman li te gen gwo pèsekisyon kote jèn avokat sa te di ke pastè a te kouche l. Epi, pandansetan, m t ap defann pastè Amel, m te di se pou akable levanjil li. Tout lòt frè m, sè m ki t ap defann pastè Amel, jodi a la, swa an serye, ou fè nou wont, se defann nou t ap defann ou. Mwen menm m pa moun ki pral kache men voye wòch. M wè levanjil l ap preche a. Men nan moman sa bagay la lèd. Alò si l lèd kounye a la pou m pran pòz li bèl, non, m pa sòlda pèsòn. M se sòlda Letènèl dèzame. Alelouya! Bondye ke nou t ap li nan Ezayi chapitre 6, lorsque à la mort du roi Ozias, lorsque Ezayi te wè la gloire de Dieu, la parole de Dieu di m ke zanj yo t ap adore Dieu le Père. Yo te gen sis zèl, de pou yo vole, de pou yo kouvri fas yo, de pou yo kouvri pye yo. Malgre anj yo sen, yo te gen sis zèl. E sis zèl sa yo, tout pati ke yo kouvri a, se pou pwoteje yo devan la glwa e la sentete de Dye. E yo tout t ap di, Sen, sen, sen. Men Bondye m ap sèvi a ki fè m pa vle melanje a. Men Bondye m ap sèvi a ki fè menm si yon nèg djaz te rele m, se levanjil m ap ba l. M pa gen dwa pale pawòl djaz avè w. Men levanjil m ap fè a. Menm si yon fanm te gen nenpòt feblès, ou te gen yon bagay ki te grate w, li pa ka grate w pou mwen. Men levanjil m ap fè a. Menm si yon moun t ap viv nenpòt jan w vle, lè w rive sou mwen fò m di w kiyès mwen ye. Men levanjil m ap fè a. Menm si yon moun t ap viv nenpòt jan w vle, lè w rive sou mwen fò m di w kiyès mwen ye. Men levanjil m ap fè a. M pa ka fè jènjan ladan l. Si m jènjan, m jènjan pou yon sèl fanm ki rele Yolèt. Men levanjil m ap fè a, ki mande pou m jere travay Bondye a byen pou m pa al jije pou moun. Alò, lòske yon moun di m ou se sèvitè Bondye, ou se homme de Dieu, ou rive nan nivo sa a, pou w ap pran pitit ou, pou w ap fè de tèl deklarasyon sou li, epi aprè pou w ap vin di m ke zafè gade moun ki pral fè bòz, ki pral radote, mwen menm, m twouve pa gen okenn pinisyon pou moun ki radote. Paske ou pa t dwe ba yo okazyon pou yo radote. Pa gen okenn pinisyon pou moun k al fè bòz sou ou. Paske ou pa t dwe bay okazyon pou y al fè bòz sou ou. Yon moun se sèvitè de Dye. Ou pa yon avadra. Ou pa yon moun k ap drive. Ou se yon òm de Dye, ou se yon minis de Dye, yon reprezantan Bondye. Ou dwe gen yon pwotokòl. E m twouve ke pastè Amel merite pou yo rale zòrèy li. M klè nan sa m di a. Pastè Blanc, pastè Céline, m renmen tande nou anpil. Talè m t ap sot travay la, se pastè Céline m t ap tande nan machin nan la. Bèl adorasyon. Par sa grâce je suis sauvé. Par le moyen de la foi, m ap beni. Men an menm tan, li bon pou nou ranmase karaktè nou, pou nou mete pastè Amel chita, pou pastè Amel aksepte pou l al devan Bondye, pou l al reprann li. Kèk tan, pastè Amel ap fè dezòd sou rezo a. Kèk tan, l ap fè yon seri de bagay ki dwòl sou rezo a. Men yo pa t gen ase fòs tankou sa k fèt la jodi a. Men lè m ap pale, m pale a tout mwen menm. M met tout mwen menm deyò san rezèv. E se sa k ka fè kè w sote. Ki fè lè m ap pale de levanjil, kè w sote. M gen yon mesaj espesyal pou chak nèg ki konprann yo ka kache sou valè moun. Tankou nan lemond, gen yon seri de mizisyen. Nou wè kounye a se mizik ki pli gwo endistri ayisyen genyen pou sove grangou yo. Lè yon nèg di m w ap monte sou yon seri de moun tankou, pa egzanp, m gen dèzòm ke m te byen avèk yo, m te konn nan fonksyone avèk yo lontan. Gen dèzòm ki peye pri pou mizik ka vin sa l ye jodi a nan milye ayisyen. Ou pa ka just parèt kòm yon grenn mizisyen, epi kounye a pou w ap vin ranse, w ap monte sou yon seri de ansyen mizisyen. Non. Gen lwa nan vi sa a. W ap peye sa. Se menm jan nan levanjil. M pa ka just sot kote m sòti, m ap vin monte sou yon seri de moun. Gen lwa nan peyi, nan mond lan. Gen lwa, menm nan sektè evanjelik la ke m dwe respekte. Ou konprann? So, nan moman sa a, li ta bon pou tout moun ki bò kot pastè Amel yo, fè yon chita avè l, mande pastè Amel pou fè yon chita. Trè enpòtan. Si nou pa mande pastè Amel pou fè yon chita, jou k ap vini yo ap pli grav. Paske kounye la, nou ka konstate lidè a li tèt anba. Pastè Amel tèt anba. E daprè sa m tande la, m p ap vin preche yon levanjil la epi pou m ap fè diferan. Non, m ap preche yon levanjil, m ap viv li. Men tout pandan ke m ap bay pitit mwen tan, pitit gason m rete pitit gason m, m p ap dakò madanm mwen fè yon seri de bagay, e pitit fi m rete pitit fi m, mwen menm m pa ka fè yon seri de bagay, ni m p ap ouvè pòt bay pèsòn moun fè yon seri de bagay. Afè pou w ap di m ke pitit fi w se mennaj ou, non, pa gen sa. Ilèvrè ke pitit fi w ka bezwen yon gason ki gen tanperaman papa l, si w se yon bon gason. Si w te yon bon papa, pitit fi w ap toujou renmen yon gason ki te gen tanperaman e konviksyon papa l. Men sa pa vle di ke ou pral yon mari pou timoun nan. Non. Ou rete yon pè. Mwen menm, pa devwa, lè m monte mennen pitit mwen, yo te sipoze pran yon zo nan tibya pitit mwen pou yo fè yon grèf nan machwa li. Se pa ti operasyon piti. Gwo operasyon. E fò yo te pran lòt moso nan kwis li pou yo te fèmen lòt kote ke l te bezwen. Gwo operasyon. M te menm mande pou yo te pran moso nan tibya pa m. Men, sa te pase konsa, m aksepte l fèt konsa. Men ou konnen aprè tou, lè pitit mwen sòti nan sal operasyon, li antre anndan kay doktè a, m pa otorize madanm mwen wè l rapid, paske gen sitiyasyon timoun nan ye, madanm ou p ap ka pran sa w ap pran. Se gason yo gason nèt, m aksepte pran yo. M dòmi lopital, m dòmi sou chèz. Paske gen moun ki panse kòmsi lè w se yon lidè, tout bagay fasil pou yo, e pa vre. Moun Bondye rele a, tout bagay pa ka fasil pou ou. Gen de moman, se moman de fòmasyon ke yo ye menm. Gen de moman, se moman kote Bondye bezwen w pou w gen kè Bondye. Lè yon moun gade w, pou moun nan wè Jezi nan ou. La compassion, la grande compassion de Jésus-Christ, la gras nan ou menm. E pitit mwen lopital, se yon devwa pou m dòmi sou chèz, pou m fè tout sa m fè pou pitit mwen. M pa kite madanm mwen vin wè l. Lwe yon Airbnb pou madanm mwen ka vini a lòt timoun yo. Nou tou bay tèt nou vakans fòse. Men pitit mwen, pandan ke m ap dòmi avèk li lopital la, m ap dòmi sou yon chèz, m ap pandye sou yon chèz, men an menm tan, m ka batay gras a Dye. E pou m rete avèk li. Yo vin bay timoun nan yon manje, manje a fè timoun nan kòmanse ap vomi. L ap vomi, l ap gen dyare. Mwen menm, fò m ret la a pitit la, pou m ap konbat avèk li. Sètadi, pou m live jodi a la, l pa izi pou mwen. Gen moun ki te konprann kòmsi m ta di w se lage m lage bay, se kite m kite moun fè sa yo vle nan levanjil la sou rezo a, e pa sa l ye. Sètadi, moman yo pa t fasil pou pastè Voguens. Gen moun ka konprann moman yo se jwèt yo ye. Non, m pa stil pastè k parèt la k vin fè YouTube, vin fè Facebook pou m ka fè kòb. Non. M se youn nan moun ke Bondye rele, ki aksepte. Pa bliye m di e nan djaz mwen te jwe. M te ka toujou nan djaz ap fè kòb, ap rilaks mwen, ap pran plezi. Non. Bondye rele m. M chwazi wout pikan an pito. M chwazi lapòt etwat pito. Men pandan ke m vin la kounye la, m vin fè travay Bondye. Gen bagay k ap pase. Gen anpil moun ki konte sou levanjil m ap preche. Gen anpil moun ki apresye levanjil m ap preche. Gen anpil moun ki dakò a levanjil m ap preche. E gen moun tou ki vle entèvansyon m paske yo konnen yo ta renmen tande yon moun k ap di yon bagay ki diferan de sa sosyete a bay, de sa lemond bay, de sa òganizasyon k ap bay kòb yo bay. Eben, se pastè Voguens yo chwazi. Mwen, m dakò pou m pale jodi a. Pastè Céline, Pastè Blanc, e m ap voye mesaj sa pou nou. Gen kouraj pou nou chita avèk pastè Amel. Lòt pastè k nan ministè yo, m pa sonje non nou. M ap mande nou gen kouraj pou nou chita avèk pastè Amel, pou n di l pran ti tan pou l al priye, pou l resezi l. M pa konte pastè Amel kòm nèg ki fè pati de nèg k ap fè bòz, ki bezwen bòz. E si pastè Amel se yon bòz li ta bezwen ki fè l fè sa l fè la, sa ap yon pi gwo wont pou levanjil. Paske gen bagay li konn di, li konn egzije moun tann Bondye. Si ta yon bòz l ap fè la, l ap yon gwo wont pou levanjil. E si e pa ta yon bòz, nou ka wè trè klè ke se yon chit, se yon dekalaj. Ou sòti nan yon echèl ki te gen 200 bawo, ou tonbe nan nenpòt 5, e ou pran pòz ou anlè toujou. Pa bliye, pa janm gen moun ki anlè nèt. Gon lè pou anwo, gon lè pou anba. E lavi menm dizay konsa. Gon lè pou monte, gon lè pou bese. Pastè Amel, mesaj sa m swete rive sou ou. M pa vin pase w lòd nan ministè w. E si ou ta sèvi a mesaj mwen pou al voye monte sou rezo a, pou al reponn mwen, voye monte pi rèd, monchè, le sort sera fatal. Yon jou m wè kijan w ap tonbe. M pa ta swete wè w tonbe plis. Lòske w pran pitit ou, ou fè l kare pye l pou l chita sou ou, pou timoun nan ouvè pye l, pou l ouvè kwis li, premyèman ou dezonore fanmiy ou. Ou dezonore fatherhood ou kòm papa pou fè pitit ou vin chita sou ou pou l ouvè pye l. Kèlkeswa konferans ke w ap fè a, w ap di m ke w ap pran egzanp avèk pitit ou, madanm ou gen rezidans oubyen citizen, ou te ka peye yon tikè fè madanm ou antre, fè madanm ou vin kare pye sou ou, fè l vin chita sou ou, fè madanm ou bwase ren l sou ou, paske m santi se yon ti metriz tou piti k fò pa ban m plis. Paske w te ekspoze ce jour-là. Men aksepte ke w chite. Madanm ou te ka vini, li te ka fè sa. Li t ap pi bèl ke w pran pitit ou, fè timoun nan ouvè pye l. E gen de jijman ki fèt. M pa ka di anyen, sa m ka di nan sa. De moun ki di, ah, pou jan tifi a ouvè pye l, pou jan tifi a alèz la, li fè nou doute. Sa m ka di nan sa? Sa m ka di nan sa? Anyen. Se ou k fè l. Se ou k fè l. E menm si w t ap fè yon konferans pou ta anseye lèdam pou yo konn kijan pou yo sèvi mari yo, gen plizyè lòt fason ou ka pase. Gen plizyè lòt bagay ke w ka di pou te konvenk moun yo. Ou pa ta bezwen pran pitit ou pou vin fè sa. E pa bliye, ou sot gen yon dosye lapolis sou do w ki di ke w te kouche jèn timoun. Kounye a, imaj ou, imaj ou fè w parèt kòm moun ki konn amize w sekrètman avèk jèn moun vre. Pli presizeman, pitit ou. Paske pa bliye, nou nan sosyete ayisyèn, nou konn sa k rele jijman, nou konn sa k rele kòmsi Ayisyen kapab fè analiz de yon bagay ki pase. Nou konn wè, nou konn tande. Efektivman, mwen m t ap defann ou devan Bob C dans le passé. Kounye a, si Bob C ta tounen pou l choute sou mwen, li gen rezon. Men kisa m pral dakò avè w la? Non, li pa nòmal, Pastè Amel. Li ta bon pou reprann ou. Resezi w, Pastè Amel. Fè yon ti chita. Pastè Amel, fè yon ti chita. Fè yon ti chita, bay lòt moun yo jere travay la. Nan moman sa ou pèdi kalifikasyon kòm lidè. Li ta bon pou reprann ou, pou resezi w, e pou ta menm mande ekskiz sou rezo sosyo a. Paske imaj sa yo, se pa imaj ke w fè pou al pwovoke moun pou yo fè bòz non. Imaj sa yo desann ou. Imaj sa yo redwi w pou levanjil ke w t ap preche a. Imaj sa yo redwi w. Imaj sa yo fè w pèdi valè levanjil ke w t ap preche a. Imaj sa yo fè w pèdi valè ke w te genyen, menm lòske y ap kritike w, y ap pote kritik kont ou, ou jwenn gen de moun ki kanpe pou di wi, c'est un homme de Dieu. Men jodi a la, kisa w fè la? Sa yon moun pral di de ou la ki pral fè moun nan parèt kòm moun ki temwaye pou yon sèvitè de Dye? Non, ou blaze tèt ou. Ou desann tèt ou. Sa k fè l ta bon pou chak sèvitè ki nan ministè Pastè Amel pou nou aprann sa jodi a. pou nou aprann chita avèk yon moun ki chite. Paske fò n, byeneme, te m di w sa, si nou gen Bib nan men nou, nou gen diksyonè, menm si n pa gen yon diksyonè an paj, men nou gen Google, nou ka al chèche sa sa vle di la chute. Sa yon chit vle di. Yon chit se yon dekalaj. Epi sa k pi rèd la, si bagay sa yo te fèt, padon, hors de caméra, yo t ap pi bon. Men devan kamera, epi w voye mesaj bay tout moun pou w ap di moun al radote. Non, pastè Amel, sa pa saj. Ou pa ka fè sa pou w ap di moun al radote. Ou pa ka pwone imaj sa pou w ap di moun al radote. Lè w fè sa kounye la, ou bay tan dot moun ki t ap pale w mal rezon. Dènyèman m pa janm bliye sa. Malgre m pa fanatik Morvan, m wè li fè twòp manti sou rezo a. Men Morvan te kanpe pou ou. Li te fè moun rekonèt ke w se yon homme de Dieu. Marcus joure w. Gen moun ki te rele m pou dosye Marcus ki t ap di tenten sou rezo a. M pa t janm okipe Marcus paske m gentan konnen Marcus pa dan levanjil vre. Se alafen li fè yon videyo li fè konprann ke l te nan mitan yo. Kounye a l pa la ankò. Sa vle di l pa nan levanjil. Men ou bay Marcus rezon sou ou. Bay yon pakèt moun rezon sou ou. E tout moun ki t ap defann ou lè moun sa yo t ap kraze w, ou fè moun sa yo parèt lèd. Enkli mwen menm Pastè Voguens. Se sou ou m fè desizyon ke m pa gen dwa pale de ankenn lòm ankò. M ap pwone Jezi Kris sèlman. Mwen menm mwen anba Jezi. M ap pwone Jezi, mwen menm mwen anba Jezi. Menm pastè w wè ki New York, lòt kote k ap fè eksplwa, anpil nan yo lè sa e buzz maker yo ye, youtubè yo ye. Yo di bèl pawòl pou fè moun kontan, fè moun aplodi yo, fè moun voye don pou yo, fè moun voye ofrann pou yo, fè moun, ou pa ka pastè pou w ap fè moun chita devan televizyon gade w. Non, li pa nòmal. Sa fè pati de idolatri, pou m pa di omolatri. Paske se pa ou k Bondye a. Ou dwe konseye yon moun al nan asanble l. Labib di n abandone pa votre assemblée. Ou chita ap plede fè yon seri bagay sou rezo, fè moun apresye w, epi kou w anndan legliz ou, ou gen yon lòt jan w preche pou moun anndan legliz la ka renmen w. Pa bon men youn nan bagay ki enève m, sè ke yon nèg depi l pastè kounye a nèg la rèv li pou l pa travay. Ki bò labib janm di lè w pastè ou pa travay? Non, menm si labib di lè w nan ministè fò w viv apati de ministè, men gon bagay pou w ka konprann. Fò ta yon moun ki ta nan ministè lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch pou fè ministè sèlman. Men pouvi ke ou ka vake nan aktivite w, ou ka al kouche lakay ou, ou ka al nan yon plaj, ou ka al benyen, ou ka al pran plezi w, ou ka al nan yon restoran, fò w travay pou manje. Bann visye. Bann visye. Sa fè gen anpil nan nou fè fo paj k ap vin joure m, m ap foure dwèt nan je nou, nou visye twòp. Bann fo kretyen. Nou vin a yon pakèt bagay ki pa levanjil vre, nou vin fè l nan levanjil pou nou ka ranmase lajan. Epi pandan ke nou lèd, n ap eseye fè moun k ap viv selon Bondye parèt lèd. Malè pou nou. Bondye gen pou l ba nou repons lan. Paske Bondye pa enjis, li p ap bliye pitit li yo. An nou gade yon lòt videyo yon zanmi voye ban mwen ankò. Tande sa wi. Bagay la manke pataje wi la. M pa ka pale anpil verite konsa pou nou pa pataje. Tan kwaze a. Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Bon, ban m di w sa, pa gen anyen k ka jistifye m si m pran yon pitit mwen mete chita sou mwen, m ap fè pitit mwen ouvè pye l, ban m di kreyòl la, ouvè fouk li, pou l chita sou mwen pou m ap di men pozisyon kwaze de aparèy yo rankontre. M pa dakò sa. Sa pa levanjil. M ap fè, menm madanm mwen wi, kòm madanm mwen pa t ap janm dakò non pli. Paske yon moun dwe gen yon minimòm de pidè pou tèt ou. Pou m ta fè madanm mwen monte sou mwen, chita sou mwen, pou m pral di men pozisyon kwaze. Non. Non. M pa nan afè pozisyon a moun. Yon moun bezwen konn sa k rele pozisyon. Padon, m pral chita avèk ou lakay ou, madanm mwen la, e m ap di w men tèl bagay fèt, tèl bagay fèt tèl jan. Men ki jan sa ta dwe fèt. Men m pa ka anndan yon legliz pou m pran pitit mwen met chita sou mwen, pou m ap di men pozisyon kwaze. Sa se imilyan. Sa se imilye timoun nan sa. Pa bliye byeneme, lespri de lòm li fò. Lòske espri k nan mwen an travèse al sou pitit mwen, si pitit mwen an ta rive yon kote, li pa ka jwenn yon gason ki pou fè l santi l alèz nan pozisyon kwaze a, Se ou menm kòm papa pitit la pral anvi paske se ou ki te montre l pozisyon kwaze a. Sa m pa aksepte l. Afè bagay pran egzanp a pitit la, li pa de Dye. Li pa fè sans. Li lèd. Pastè Amel ou chite. Se yon chit li ye. Gen moun k ap di a bon chite, nèg la pa al nan bwè kleren, li pa al nan fimen bòz. Non. Se yon dekalaj sa ye. Se yon chit li ye. Se yon glise desann li ye. Sa pa rale pastè Amel monte, ni l pa rale levanjil monte. Sa se yon chit li ye. Sa e fè pale levanjil mal. E sitou ou menm pastè Amel. M ap di nou sa gen anpil bagay kounye a, si yon moun ta tande pastè Voguens fè l la, l ap yon skandal. Labib di skandal la gen pou l pete. Men malè a moun ki koz skandal la. Sa se yon skandal ou kreye la pastè Amel. Pa vin di moun oh wi moun ka al fimen bòz, moun ka al fè bòz, moun se visye. Non, pa fè sa pastè Amel. Non, sa w fè a l pa bon. Sa w di a pa ka jistifye sa w fè a. Sa w fè a li lèd. Sa w fè a li sal. Li ta bon pou w al prezante ekskiz sou rezo a e prezante ekskiz a legliz tou. Paske ou pa t dwe bay sa menm. Non, ou pa t dwe bay sa nan figi avokat ki te akize w ki di w t al dèyè kouche l la. Ou pa t dwe bay sa nan figi Marcus. Ou pa t dwe bay sa nan figi tandot òm ki t ap defann ou. Nan figi m, nan figi Morvan, nan figi tandot moun ou pa t dwe bay sa, Pastè Amel. Ou pa t dwe bay sa. Non, sa pa gen plas li. Gon lòt bagay zanmi an voye ban m ankò. Kòm mwen di zanmi ki voye l ban mwen, e pa yon nèg ki renmen zen. Men se yon moun ki yon moralis ki voye l ban mwen. Si m pa frape dèyè l lè l ap pase bò kote m tanzantan, li pral santi l gon rive li pèdi valè l. Ban m di w sa, m pa ka frape dèyè pitit mwen pou l gen valè. Si m frape dèyè pitit mwen, se anvi m anvi manyen dèyè l. Se wè m wè dèyè a gwo m anvi manyen dèyè l. Pastè Amel pa ban m sa kenbe. Li pa yon kesyon de si m pa frape dèyè pitit mwen l ap santi l pa gen valè. E pa vre. E pa vre. Gen pitit mwen yo la ki gen bèl fòm. Bondye bay pitit mwen yo bèl fòm. Madanm mwen konn ap fawouche yo, bagay sa ap ri avèk yo, ou konprann, ap rilaks avèk yo. Non. Bèl fòm yo pa pou mwen, m pa ka nan manyen dèyè pitit mwen. Sa se ensès. Non. Sa pa vle di se valè l li pèdi si m pa manyen dèyè l. Labib pa ban m dwa pou m manyen dèyè l. Pastè Amel se yon chit li ye. Pa sa figi moun. Se yon chit li ye. Se pa valè l li pèdi si w pa manyen dèyè l. Ou pa sipoze manyen dèyè l. Sa m di a m serye. Ou pa sipoze manyen dèyè pitit ou. E sesi kèlkeswa fi a. Labib pa ba w dwa pou manyen dèyè l. Li pa nòmal. Ou bezwen manyen yon dèyè, rele madanm ou pou manyen dèyè l. Pa gon kote biblik ki di konsa ke si w pa manyen dèyè l l ap santi l pa fanm. Se pa vre. Li konnen l se fanm. Li bese pou l pipi. Li gen 2 boul sen nan lestomak li. Lè l ap pipi l bese. Bagay sa reyèlman endesan. Pastè Volgens fache anpil e Kounye a ann al tande pastè Ti Manchèt nan vèsyon pa l la. Pastè Gerizon fache, misye li devègonde twòp. Fatra, un pastè vilgè, alò kòm li di l se pastè mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale pou m ta pastè. Men pozisyon kwaze a. Ou gen sa. Ou gen sa. Epi de aparèy yo rankontre ansanm. Ou gen sa. Bagay serye. Ou wè li? Sa vle di ke fòk sèks la, e sa Bib la di pou rejwi madanm ou. Nan, se pa yon sèl kote ou kouche sou yon kabann, yon sèl bò. Bagay la gen plizyè. De tete sa yo, m konn, pandan li Etazini, m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Lè lè a va rive, m ap prete yon moun li pou fè yon aktivite. Èske w tande? Well, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjilman palan. Ou tande? Cela veut dire que, men imedyatman m fin marye, m prete yon moun li, li pa pou li ankò. Sa m pa dwe fè a, sa lanati, Bib pa ban m dwa pou m fè a, kounye a la, m chèche yon fi, yon fi. Ou fin marye. Ou pa vle mari w manyen tete w tout tan, èz Julie Freda ap vin manyen l. Èz Danto ap vin manyen l, Danmbala ap vin manyen l. Tete fi a fò l gen mèt. E fò mèt li ap travay li tout tan. Legliz mwen an ta legliz, fò m ta ap kouche ak ti jèn fi ki gen 16 an, 15 an, 16 an legliz la. Wi, paske se sa l fè li menm. Lè sa a m t ap gon legliz. Epi yo arete m, mete m nan lajistis, m bay lajan, m peye lajan, yo lage m, yo repran m ankò. Pastè sa a kanpe nan legliz la yon jou, li vin ak yon jèn sè, met jèn sè a kanpe. M pral ba w istwa, apre sa m ap di w sa k pase. Li di, jèn sè sa a nou wè la a, nan semèn nan m chase yon demon èzili sou li. Men kòm l ap pran pòz li, li pa gen valè, li enferyè, èzili a ap tounen sou li. Lè èzili a tounen sou l ankò, se li k ap chase l pou kont li. E m ap pran sanksyon kont li. Ou tande? M reflechi sou bagay la, m reflechi, m ap chèche kle a. M reflechi, m reflechi, m chèche kle a. Lè m jwenn kle a, ou konn sa l ye? Pastè a pran pòz li, l chase demon sou ti dam nan. Apre sa, l di li pou demon an chase tout bon, fò l kouche avè l. Ti dam nan pa dakò. Ti dam nan di, O, pastè, mwen menm pòv, mwen menm, tye, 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 tye. Pastè a fache. Kounye a, pastè a di l, anben, demon an ap tounen sou ou. E lè l tounen ankò sou ou, e ou k ap chase l pou kont ou. Piske w pa vle m fin chase l. Pa twò lontan la, ou konn sa pastè a fè? Li pran 2 jèn fi nan mitan legliz la. M p ap di tout bagay non, m p ap di tout bagay, se pa denigreman m ap fè. Men fò m pale w de pastè a. Li met yon jèn fi agoch li, yon jèn fi adwat li, nan mitan legliz la. Li di nou wè 2 jèn fi sa yo, m marye avè yo jodi a. Nan mitan legliz la, wi, pèsonn pa di anyen non. Li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li rale bag nan pòch li, li met nan dwèt sa, li di, kounye a, si pou yon jèn gason pale avèk nou, sa avè m pou l pale. Epi ti medam yo reponn, wi papa. Alò se sa pou m ta fè nan legliz mwen, pou l ta legliz. Gon pastè ki pa nan legliz la men ki nan misyon an, ki debake yon jou nan legliz pastè sa a, debake ak yon jèn dam dèyè l. Li prezante jèn dam nan, chers amis, si w te la pou wè sa, comme une marchandise. Li di, men, dam sa, li pa gen mari, tye, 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 se yon bèl fanm, yon bòn fanm, ye, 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 nenpòt frè la ki ta. Alò w ap vin pale avè m. M pa konn si dam nan te wont. M pa konn si l pa t wont. Men mwen menm kote m te chita m ap gade sa, m wont. M wont wi. On pastè k ap vann on sè kòm yon machandiz. E lè w ofri machandiz ou bay moun, li sanble on bagay ki avarye. Eskize m sa m pral di la a. Yon jou pastè ap pale de madanm ni, de sèks nan legliz la. Ou konn sa l di nan figi tout moun? Li di mwen menm papa Bondye fè mwen m se yon sèl kout kle m fè. Yon pastè wi. Petèt yon timoun 7, 8 an ka pa konprann. Men yon timoun 10 an, 15 an, 20 an ap konprann sa sa vle di yon kout kle l fè a. C'est un pasteur fatra, un pasteur vulgaire. Alò, kòm li di l se pastè, mwen menm m pa pastè, se la pou m ta ale pou m ta pastè. Bon, n ap fè bagay la kout. Pastè pwotestan gon sèl mesaj, nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Bon, w te mèt ofri yo 1 milyon dola, yo pa ka montre w vèsè k di sa. Nou pral nan syèl la pou letan, pou letènite. Nou prale pou 7 an. Lòt la di w nou prale pou 14 an. Lòt la di w nou prale pou 1000 an. Nou pral fè yon wikenn milenè. Ou pa ka viv 1000 an epi w pral fè wikenn 1000 an. C'est quoi l'affaire? Mes bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes point. Nous sommes point.